TV Show. Ann Pale TV Show. Pale TV Show. Mwens k on minit. Amazing. Hey, ou gèlè panse bitch ou ka pran m pou Janjan. Chak lè w fin pran byè a, ou pote l bay Jan. Manzè dwòl. Etan done ke se premye fwa duo ap pase nan emisyon an, n ap kòmanse avèk Zòzò. Fè yon ti prezantasyon bay piblik lan. Ebyen, e Zòzò, agreyab a lorèy, tout moun konnen l deja. So, n ap frape nou la. Bòs Rap. Non pa m se Ricardo Elysée. Non datis mwen se Bòs Rap 2 Majò, tout moun konnen m sou non sa. Frèt frèt. Èske genyen nan nou ki marye? Nou poko nan bagay sa yo. Nou poko nan bagay sa yo. Èske se mizik ki lye nou? Non, e pa fòseman mizik, non. Te gen amitye avan sa. Pa fòseman mizik. Nou konn fè pwogram ansanm. Bòs Rap, nou gen kèk ti kesyon pou ou. Lè w te deside rantre nan mizik, ki feedback ou te jwenn bò kot pwòch ou? Bon, m ka di m te jwenn yon feedback pozitif. Ki te trè pozitif. Alò, e bon, se sa m ka di. Nan ki ane ou te kòmanse chante e kijan w te dekouvri talan sa? M kòmanse chante depi 2017. M ka di, m raple m se depi nan dezyèm ane m te renmen fè pwezi. Aprè mizik, nan ki lòt domèn ou pwofese? E m se yon atis pent. Menm kesyon pou ou Zòzò. Bon, m pa gon lè m te deside antre nan mizik non. Paske m fèt nan yon fanmi kretyèn, so m te toujou legliz, m te konn ap chante legliz. Ou wè sa m vle di w? But m pa t janm te met nan tèt mwen m t ap gen yon karyè mizikal paske lè m t ap grandi, m grandi nan yon milye spò, sa vle di foutbòl pli presizeman. Rèv mwen e pou m te yon foutbolè pwofesyonèl, m p ap ba w manti. Paske m te renmen sa anpil. Epi tou nou vin ap frape, fè pwogram, ou konnen bagay sa yo jan yo ye. Youn atire lòt, ou wè sa m vle di w. Epi nou vin ap fè mizik, nou vin antre nan estidyo. Paske kote m te abite a tou, m te gen yon estidyo ki te tou kole avèk lakay mwen. M gen dwa soti nan ba antrènman foutbòl mwen, epi m tou antre nan estidyo a, m frape yon bagay. Ou wè sa m di w? Men m te jis konn fè l pou trip, ou pa konprann non. Paske alepòk m pa t ko met nan tèt mwen m ta pral gen yon karyè mizikal. M te just ap trip. Epi pandan m pral pou trip, li vin pou tout bon. Apre sa se, m se yon bòs tayè tou. Paske m leve jwenn papa m ap fè l. Donk mwen menm tou m konn fè l. Epi lekòl, m ap etidye, n ap fòme tèt nou. Epi fè biznis pou n antre lajan. Kisa ki pouse nou kreye duo sa? Lanati. Enèji. Nan ki ane nou te kreye duo sa? Depi, ban mwen, 2014. Konbyen mizik duo sa genyen? Nou pa ka konte. Ki mizik ki pote plis siksè pou duo a? Gwo bout gigit mwen k mete m nan. Gwo Gigit s on mizik ki pote anpil chalè nan lari a. Kote enspirasyon mizik sa sòti? Ann Pale TV Show. Pou toujou rete konekte avèk Ann Pale TV Show, pa bliye swiv nou sou Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Pa bliye like, kòmante, pataje epi abòne. Ann Pale TV Show. Zòzò, èske w ka fè yon ti akapela mizik Gwo Gigit lan? Yon ti akapela? Paske m avè w la tou real but ou pa vle m pran w pou fake. Li pran m pou fake. Tankou m sot Panama, l ap gade size gigit mwen nan Dolce Gabbana. Ou vin nan labatwa, W ap mande m anana. Nou gen lòt size ou ka bezwen tankou mon banana. Gad jan gamin vèmin gigit la fè Nadin fèmin. Gad jan mari l pèdi lana li pran kabin vènin. M penetre l devan dèyè epi m tou lòk li. Bat ou voksal la fè jackpot depi m fin fuck li. Yeah, double K. Killing it. Yo souvan di Zòzò gen menm vibe avèk Asap Fresh. Kòman ou konsevwa sa Bòs Rap? Asap te gen vibe pa l, kòm Asap gentan mouri deja, paix à son âme. Zò gen vibe orijinal pa l, ou konprann? E sa m ka di sèlman. Yo, ki souvan di sa. Sa e vibe ki soti anndan m, e pa paske m te konn konsome yon atis. M konsome anpil Azo wi. M te ka lage tankou Azo. Ou konprann non? Zòzò, kiyès ou pran pou modèl nan milye mizikal ayisyèn nan? Sèlman premye modèl la e mwen menm m pran tèt mwen kòm yon modèl paske m se yon nèg ki kwè nan tèt mwen anpil. Ou wè sa m vle di w? Apre sa m respekte tout pi gran yo, tout sa k te la anvan ki te kòmanse travay la. M pa vle al di non pou l pa kriye. Se bagay, ou wè sa m vle di w? So m respekte tout nèg yo menn, tout nèg yo fè travay pou yo fè a. Menm lè nou tout pap fè menm travay men tout nèg yo fè sa pou yo fè a. But mwen menm, m la pou m fè sa m gen pou m fè a, ou wè sa m di w? Sa vle di sa k ap soti nan mwen menm nan pou m fè l pase. Ou wè m? 4 7 di nan yon mizik, Zòzò tounen yon mini Asap. Se yon bif l ap chèche oubyen yon repons li ba ou? La m panse sèl 4 7 ki ka reponn ou kesyon sa paske se li ki te di l. Si w ta kwaze avèk misye nan street la w ap poze kesyon sa l ap di w. Ki pwojè Duo an genyen k ap prepare nan moman? Pwojè yo anpil wi. Sèlman m ka di moun yo rete fokis, rete konekte avèk nou. So, anpil bagay ap vini, nou gen pwojè EP n ap prepare pou yo. Bagay yo ap vini. Kijan w konprann Bòs Rap 2 par 2 bay 4, 3 par 3 bay 9? Ki enpak sitiyasyon peyi an gen sou nou? Ah, m pa ba w manti, l fè gwo enpak, sitou sou sante mantal nou wi. Sou sante mantal nou, sou jan pou n ta pwodui. Menm lè w wè nan fòm la, wè sante mantal nou, li pa oke ditou bro. Katastwòf wi. Katastwòf. Bagay gwo, bagay k ap pase nan tèt nou. Bwa kale fèt nan sèvèl nou. Wi. E kisa ki ankouraje nou kontinye nan mizik? Paske nou renmen l, e lanmou. Lanmou. Yeah man. Wi man. Lanmou man ki fè tout bagay ap fèt. Bon pa gen pi bèl bagay ki sa non. Pa gen pi bèl bagay non man. Ki mesaj n ap pote pou chak grenn moun k ap konsome mizik nou yo? Bon, ki mesaj m ap Byen konsome mizik yo. Yeah, byen konsome. Byen konsome mizik yo. Pa al fè sa w pa dwe fè pandan w ap tande l non. Wi. Nou rive nan fen emisyon an. Èske nou pa gen kèk moun nou t ap salye? Staff mwen, m ap salye Jerry, Mathieu, m ap salye DG Lex, m ap salye tout baz mwen an jeneral, 300 malandren, Bato Voksal, epi tou men m ap salye tout moun bò.